souri. Bonswa tout moun, mwen menm se Erika. Jodi a m gen kouzin mwen avè m. Bonjou. So, jodi a n ap pale de Ayiti, kanaval, lòbèy k ap pase. So, lòbèy k ap pase a, tout moun ale nan kanaval, tout moun y ap fè. Kòm m al Ayiti deja, depi lè w te tou piti, m pa konn si w chonje kèk bagay kote w te fè ladesann nan Ayiti. Èske w, lè w t al nan Ayiti a, èske w te renmen Ayiti? Wi, m te renmen Ayiti anpil, wi, nòmal. E pou ki rezon ke w te renmen Ayiti anpil? Because li te yon bon peyi and m renmen peyi a. Ou renmen peyi a. Ok. Jason! Wi. Kòm ou menm ou se yon nèg moun kapab di w ke ou lekòl an Ayiti, ou fè yon pakèt bagay an Ayiti. Kisa w panse de lekòl ou an Ayiti? Kòman w wè peyi Dayiti a? Lekòl Ayiti nan, m santi m alèz, manman m mete m ladan, m gen anpil zanmi, men zanmi m gen mennaj, zanmi m gen menm de mennaj. Ok. E m moutre yo, lè m al lekòl, lè m al bak an Ayiti, m ap moutre yo entèvyou sa a. Ok Jason, kòm ou di ou renmen an Ayiti, men kisa ki moutre m ke ou renmen Ayiti anpil? Ah, paske m santi m alèz Ayiti, paske m gen anpil zanmi Ayiti, m gen moun k ap fè travay pou mwen menm avèk manman m, moun ap fè manje pou mwen, m gen chanm mwen. Ok. Manman m mete, manman m ban m tout bagay m bezwen. Ok. Manman m pote sereyal pou m manje, Ok, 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 ok. Bon, Rika, bon, m pa, kòm ou gen lontan ke ou pa al Ayiti, m pa konnen si ke ou ta renmen yon jou, ou ta renmen ale an Ayiti? Well, m ta renmen yon jou m t al Ayiti pou m ka enjoy mwen avèk tout fanmi. Tout zanmi w yo? So, Rika, ban m di w yon bagay. Ou pale m de kanaval an Ayiti. Wi. Men, kisa w panse de kanaval an Ayiti la kounya la? Y ap fè zòbèy. Moun yo ap pran plezi anpil. Wi. E si lè w ap gade kanaval nan televizyon bò isi, ou wè kòman tout moun yo ye, ke yo, epi yo di gen yon maladi kowona deyò a, men èske ou panse moun sa yo menm Ayiti gen kowona? Non. Paske, sa k fè ou di non Ayiti pa gen kowona? M pa wè moun, m pa wè okenn moun ki mete mask sou yo. Bon, mwen, daprè pou mwen, se sa m panse tou. Paske pa gen okenn moun ki mete mask an Ayiti, nan kanaval, moun ap fè efò, bay sa yo, tout bagay. Bon, antouka, kanaval Ayiti a se yon plezi pou tout fanatik ki ta renmen gade kanaval, bagay sa yo. Bon, Rika, ban m poze yon dènye kesyon, kouzin mwen, nyès mwen. Èske w ta renmen yon jou Anvan w vin gran, ou ta renmen ale Ayiti pou ale nan, pou manman w ta mennen w nan kanaval an Ayiti? Wi, wi m t ap ale, but m ap toujou mete mask sou mwen anvan. W ap toujou mete mask. Bon, Rika, ban m poze nou yon kesyon. Nou pa fèt an Ayiti, ni ou menm ni Jason. Nou pa fèt an Ayiti. Kijan nou fè pale ti kreyòl la byen konsa? Well, lè m te Ayiti, m pa t, lè m te Ayiti, m pa t konnen, m pa t konnen jan m te, jan pou m pale kreyòl. Kounye a, lè m vin ap gade manman m pale kreyòl, m gen dwa, Ou gen dwa, ou konprann ou gen dwa pou pale kreyòl. Yeah. E si ke ou renmen lang kreyòl la? Wi, m renmen l anpil. Ok. Jason, e ou menm? Bon. Sa k fè w renmen lang kreyòl la konsa? Paske m konnen w, m konnen w aktyèlman la ou gen pou al Ayiti, pou lekòl ou pral kòmanse, ke m konnen w gen pou ale. Men, e si kreyòl la vrèman enterese w ann Ayiti, lè timoun yo pale kreyòl, ke ou konprann tout sa yo di a? Wi. Bon, lè m te gen menm 5 an, 6 an, m te gen yon granmoun ki t ap moutre m pale kreyòl, moutre m manje avèk fouchèt, kiyè, epi m kòmanse pale kreyòl, epi lè m rive Ayiti, m lekòl la, m kòmanse pale fransè. Ok, ok Jason. Kòm ou Ayiti, pou aktyèlman ou gen pou ale Ayiti, kòm m pa konnen, èske ou wè wout Ayiti yo vrèman enterese w, vrèman bèl, ou renmen wout ann Ayiti yo? Kòm ou te di m konsa ou moute moto, lè w te moute moto a, kòman w te santi w? Lè m te premye moute moto a, mwen santi m pè. Kounye a, aprè 2 minit, m santi m alèz. Ou santi w alèz. Kounye a ou pa pè moute moto ankò? Non. So, lè w panse w ta rive Ayiti, ou ta toujou vle moute moto? Wi. E m konn moute kamyonèt, moute moto. Bon, antouka, fanatik mwen yo, sa m te kapab di w, sa se Rika se nyès mwen, epi Jason se neve mwen. Si m te kapab di w, se yon nyès ke m renmen anpil avèk yon neve m, paske lè w tande yo la, yo toujou vin sou mwen, fè kè m kontan, pale ansanm avèk mwen, espès ou la Jason, Rika. Bon, Rika menm, menm, menm ankò, bon, anfen. M kwè m kapab di w se yon tonton ke m kapab di w, ke li renmen anpil, epi pa bliye Jason tou, vire tounen mwen avè l n ap fè lòbèy. Li pa bò kote m, li ban m lanmen epi nou di lòbèy. Bon, Rika, m pa konnen kisa w ta vle di tout fanatik yo ki pral gade w nan videyo sa a, epi fanatik yo mèt yo nou abòne avèk chanèl la epi pataje, nou wè se 2 timoun k ap fè entèvyou kòman y ap pale de Ayiti e yo poko konn anyen de Ayiti, sa se yon bèl bagay. Rika, bon, Kisa ou ta vle di de fanatik yo an Ayiti avèk nan moman maladi kowona sa kap kraze peyi a, m pa konnen kisa ou ta vle di yo, ki opinyon paw pou tout fanatik yo ki pral gade w la? Well, m tap di tout moun pwoteje nou, pa sòti deyò twòp, ou antre, ou sòti, ou antre, kouche kouche w, met toujou mete mask sou, pa janm retire mask la. Bon, Rika, m kwè ou pale de bagay kowona sa anpil, m kwè moun yo ta sipoze tande sa w di a kòm yon timoun k ap di yon gwo pawòl konsa fanatik yo, k ap di nou pwoteje nou, mete mas nan figi nou. Paske si w wè yon timoun ap di yon bagay konsa, pase Bondye li menm li di w li pase pa tout mwayen posib pou l di yon timoun di yon pawòl. Bon, Jason e ou menm, kisa w kòm ou menm ou pral Ayiti, e si lè w Ayiti ou mete mas? Wi m mete mas lè m Ayiti, lè m al fè tès kowona m mete mas, tout kote m ale m mete mas, m al antre avyon m mete mas, m al yon kote m mete mas, m al lekòl m mete mas, tout kote m ale m al mete mas. Bon, antouka fanatik mwen yo se m ta vle pou nou yo tout la redi non yo ankò, pou yo tout la di non yo epi pou yo tout la di sinati yo, paske nou just tande li di Rika, youn di Jason men nou poko konnen sinati yo. Bon Rika m vle pou w prezante, wa di pèp la ki sinati w, kijan w, bay tout non w. Well, mwen renmen Ayiti anpil, Ayiti se yon bon peyi. But kounya Ayiti pa yon bon peyi, but m still renmen l. Ok bon Rika moun yo konnen se Rika w rele men ki can you tell your the people your first name and your last name because. Ok my first name is Erika and my last name is Dorval. Dorval. What about you Jason? Non m se Frisner Jusnel Fertin. Bon, fanatik yo nou tande 2 timoun k ap pale, ou wè Rika li menm se yon timoun ki trè entèlijan e toujou ta toujou parèt nan tout sa m ap fè, li toujou di m, li toujou vle la ansanm avèk mwen. Antouka fanatik mwen yo k ap al gade videyo sa, n ap bay opinyon nou kòm 2 timoun k ap pale, k ap bay opinyon pa yo de Ayiti. Yo pa fèt ann Ayiti, men yo di yo renmen ann Ayiti anpil. Bon, Rika m pa konnen si w manje manje Ayiti deja. Wi, m manje manje Ayiti, yo gou, m renmen manba Ayiti. Ou renmen manba Ayiti? Wi, m renmen kasav Ayiti. Mezanmi fanatik mwen yo, tann yon timoun k ap pale. M renmen pen, m renmen pen, tranch pen yo Ayiti a, yo bon. Mezanmi fanatik yo, tann yon timoun k ap pale. Lè Rika t al Ayiti, nou konn ki laj Rika te genyen? 4 an. Ok, li te gen 4 an. Men li toujou chonje, li di, li renmen manba an Ayiti, li renmen kasav, li renmen tranch pen yo, li renmen tout bagay an Ayiti, bagay sa yo. E ou menm Jason? Bon, lè m manje Ayiti, m renmen fritay, Legim, ou konn se yon manje m renmen. Ok. M manje diri, m manje pen. Bon, m kwè ou ta fè yon ti pale pi fò pou fanatik ou yo, paske yo ta vle tande sa w ap di. M manje pate, m manje sereyal, m manje, bon, m manje ble, m manje tchak. Ou manje ble? Wi. Ok. Bon, ok fanatik mwen yo, bon, gen yon dènye kesyon m pral poze w, m pa konn si w konn manje sa, paske mwen gen anpil moun ki renmen bagay sa yo. Bon, Rika, gen yon manje yo pale de an Ayiti yo rele foufou. Èske w konn sa yo rele foufou a? Non. Non. Bon, m kwè gen chak peyi gen non pa yo, kòman yo rele yo la menm? M bliye non yo, antouka fanatik la m bliye non foufou a, mwen menm se moun Pòdepè, nou menm nou rele l foufou, men gen lòt moun ki rele li yon lòt fason, kote ou fin gen bannann nan, epi ou pile bannann nan epi ou pran ou tape l nan sòs. Bon, m pa konn kòman yo rele sa. Bon, Rika, e si ke gon bagay yo rele pitimi an Ayiti, kiyès nan nou la ki konn pitimi an? M pa konn sa. Ou pa konn pitimi. Men nou manje mayi an Ayiti. Wi. Mayi a bon. Mayi bon. Men gon mayi, gon bagay yo rele mayi boukannen. Èske nou konnen? Oh wi, m konnen mayi boukannen. Ou konn mayi boukannen? Wi. Ou manje mayi boukannen deja? Wi. Li gou? Wi. M manje l isit, m manje l Ayiti. Mezanmi, fanatik mwen yo, kisa nou panse de timoun k ap fè yon entèvyou konsa? Gad yo pale de an Ayiti. De timoun ki fèt bò isi. Rika al Ayiti depi lè li te gen 4 an. E poutan kounye a li chanje. Kounye a ki laj ou Rika? 9 an. E ou menm Jason? 10 an. Mezanmi fanatik yo antouka ankouraje 2 timoun sa yo kap fè entèvyou a nap toujou kapab jwenn yo menm si pafwa Jason gen dwa pa la m gen dwa fè Jason toujou fè entèvyou fè la voye ban men Rika wap toujou tande Rika nan pati nan se de ki entèvyou ansanm avèk antouka Rika Jason epi salye fanatik yo epi di nou prale di kisa nap di epi pou nou fini pou nou prale. M ka di yon bagay? Wi ou ka di kinenpòt sa w di. Wi fanatik tonton m yo, si w Ayiti, pa soti nan lari a paske lari a cho. Ap gen anpil manifestasyon, anpil kidnape. Ok. Ah bon fanatik yo, yon dènye bagay Jason pale, kidnape sa. Bon Jason, ou di de kidnape a, e si yo esplike w de kidnape anpil? Wi. Lè w Ayiti men w pa pè depi w kidnape a? Wi m pè, men lè m lakay mwen m pa pè, paske lè m ap vini nan èpòt te gen pwoblèm te gen pwoblèm Tòsèl, m te vin nan bakòp, epi nou manke pa vin jodi a. Ok, fanatik mwen yo, sa se Jason ki t ap pale de Ayiti, li di tout fanatik mwen yo pa pran lari, rete lakay nou pa soti, bagay kidnape a li menm se yon bagay ki trè di an Ayiti aktyèlman kounye a. Bon, Rika, se ou menm ki rete kounye a, kisa w gen pou di fanatik yo? Well, fanatik mwen yo, m bezwen di w rete lakay ou, pa twò sòti souvan, toujou mete mask, pwoteje w and pa ay vizite moun twòp, wi, just. Se sa tout sa nou te gen pou nou te di? Wi. Nou fini? Wi. Bon antouka m pa konnen si n ap fè yon ti jès pou fanatik yo wè nou, nou gen dwa fè yon kanpe pou fanatik yo wè nou, kòman nou kontan pou bay entèvyou sa pandan nou chita, nou ka fè yon kanpe menm si nou pa deplase, nou ka just fè yon kanpe. Ok. Ok, sa se Rika mezanmi. Jason ou t kanpe kote w ye a. Ou t ale kote w ye a Jason? Ou t fè isi paske fanatik yo pa pwòp monchè. Ok, sa se Jason, li kanpe. Ok, sa se Rika, yo tout la kanpe. Rika ap di nou babay. Antouka, n ap di fanatik yo mèsi paske videyo sa kòman si yo sipòte nou, gade li, epi kòman pou nou panse. Well, mèsi tout moun k ap gade nou la jodi a la, pwoteje nou, toujou subscribe to Ap channel la. Ap channel la, toujou like, view, ok. Epi w ap di yo pataje channel la. Pataje channel la. Avèk tout zanmi nou. Avèk tout zanmi nou k ap gade sa la. K ap gade sa la. Antouka mezanmi fanatik yo, Jason m pa konn si dènye pawòl ou, kisa w gen pou di? Wi. Abone bay tonton m pase l ap fè anpil video. Li pweste gen yon video li pweste yo pweste peye l menm 5 dola. Ok. Bon, antouka, mèsi Rika de Sen, sa se yon plezi pou mwen menm ke m pa konnen kilè yon lòt pwochèn fwa nou ka vle tounen ankò. Well, lè m tounen la. Bon, Rika li menm son li toujou la, kèlkeswa lè li la epi l ap toujou fè yon ti entèvyou ansanm avè nou e n ap toujou kapab wè Rika. Merci beaucoup tout fanatik mwen yo, yon lòt pwochèn fwa, babay. N ap di babay? Bye!